Aprè rezilta eleksyon prezidansyèl nan peyi Brezil 2 novanm pase a ki ta pral bay yon gran viktwa a Luiz Inacio Lula da Silva kòm prezidan peyi sa, Jair Messias Bolsonaro pat janm dakò. E se sak fè, patizan l yo te pral manifeste nan tout lari Brezil pou yo mande anilasyon rezilta sa ki pral bay yon gran dega yo fè 8 janvye 2023 nan Brasilia. Bonjour Haïti, bonjour le monde. Pa bliye non pa m se Anso Joachim. Deja nou di w mèsi paske w chwazi tande nou e mèsi paske w pral ede n grandi travay sa. Deja nou di w byenvni abò. 8 jou aprè prezidan Luiz Inacio Lula da Silva te pral asime responsabilite l pou l dirije nasyon brezilyèn sa, ebyen prezidan an pral tonbe nan cho. 8 janvye 2023, yon gwoup manifestan pral rive fè yon dega ki pral bay anpil moun pwoblèm, anpil kè kase. Depi lè rezilta yo tonbe, anpil moun Brezil pa t janm dakò. Se sa k fè, moun sa yo te pral rive devan chak katèl nan peyi Brezil pou yo mande entèvansyon e yo te pral fè ti kay yo la pou yo enstale la depi 2 mwa. 12 desanm ki te pase a, nan diplomasyon prezidan Lula, yo te pral fè anpil dega kote moun sa yo te pral boule, kraze machin, eksetera. Jou dimanch 8 janvye 2023, zye lemondantye te pral fikse sou Brezil akoz gran dega yon pakèt manifestan te pral fè nan Brasilia ki se kapital politik peyi Brezil. Yon pakèt manifestan nan bis te pral antre touprè pou y al manifeste. Ebyen se konsa, moun sa yo te pral rive anvayi lokal prezidan an, lokal Kongrè Nasyonal avèk tribinal federal ke Alexandre de Moraes li menm l ap dirije. Se sa k fè, moun sa yo te pral soti avèk pòt kote misye nan chanm misye a pou yo leve l anlè, pou yo manifeste, pou yo montre viktwa yo fè. Pami moun sa yo yo jwenn ki ta fè dega sa a, anpil ladan yo soti nan sid peyi Brezil. Pa egzanp, nan Paraná, nan kote Goiás, Santa Catarina, anpil nan moun sa yo se la yo sòti ki te pral anvayi Kongrè Nasyonal kote yo pral kraze tout sa yo jwenn. Nan menm moman sa, kòm nou konnen Brezil se peyi federal, gouvènè Brasilia a ki se Ibanez te pral pran pozisyon li pou l revoke imedyatman sekretè sekirite li ki aktyèlman la li nan Etazini ap pran plezi l pandan anpil dega ap fèt nan peyi Brezil. Prezidan Lula ki pa t Brasilia nan moman sa, misye te São Paulo, kote li ta al vizite yon kote lapli te kraze li. Se nan moman sa, nan vizit li, li pral pran nouvèl dega ki fèt lòt bò a. Menm moman, li te pral monte pou l fè yon live kote li pral pran yon dekrè konstitisyon 1988 la nan atik 34, atik 84, kote li pral mande yon entèvansyon federal pou mete lòd jiska 31 janvye k ap vini la, kote li pral bay Ricardo Garcia ki se sekretè egzekitif minis jistis la pou li pran dispozisyon li pou li mennen ankèt sou tout moun sa yo e moun ki ta finanse yo, arete bis yo, arete moun yo pou yo kapab rive konnen ki sa k pase. Moman n ap pale a, selon lapolis, plis pase 1200 moun ta jwenn arestasyon yo e 48 bis ta rive sezi pou yo konnen kiyès ki voye moun sa yo vin fè dega sa. Alexandre de Moraes li menm, li pral mande pou retire tout moun ki devan chak katèl yo k ap mande pou yo anile rezilta sa. Nan moman an n ap pale la, aktyèlman nan vil Bento Gonçalves, yo kòmanse retire moun sa yo, gen moun ki deside ale pasifikman, konsa moun ki fè rebèl yo, yo kòmanse arete yo. Pou kounye la n ap pale a nou pa konnen kisa k pral fèt, men gen anpil bagay nan jou yo nou espere k ap fèt e ap gen jistis, ap gen respè a sa ki rele demokrasi a. Nou kapab wè yon prezidan Lula ki tris, ki fache anpil a sa ki rive a, a non respè dwa moun, a non respè demokrasi nan peyi sa. Se te zanmi pa w, Anso Joachim.